Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini. Mwen ede moun jwenn rezidans pou yo ka viv Etazini ak fanmi yo. Si nou ta vle travay avè m sou yon dosye imigrasyon, rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si w pa Etazini, ou mèt voye yon mesaj pou nou nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a, se sou lwa Biden nan, polisi imigrasyon Biden nan. M te bezwen ba nou yon ti nouvèl pou nou ka konnen kisa k ap pase avèk sa. Jan m te di nou nan lòt videyo, mwen pa kwè ke sa pral pase pou l vin lwa jan li ekri an, paske tèlman gen anpil bon bagay nan lwa Biden nan ke mwen pa kwè ke Kongrè pral kite li pase pou l vin lwa pou l ede tout imigran sa yo. So kounya Kongrè ap travay sou bill lan pou yo ka wè si yo ka etire enpe bagay ladan, paske gen anpil bagay ladan ke yo pa dakò, sitou repibliken yo. So demokrat avèk repibliken yo ap travay ansanm pou yo ka wè si yo te ka chanje enpe bagay nan lwa sa. Epi yo di ke y ap eseye wè si yo te ka kòmanse diskite lwa sa an avril. So e jis an avril pou nou ret tann pou nou wè kisa k ap vin pase avèk lwa sa. Men jan m te di nou nan lòt videyo, Kongrè semèn sa gen 4 lòt bill ke yo ka pase, ki ka vin lwa, ki ka ede imigran. So si w poko gade videyo sa, lè w fin gade videyo sa w ap gade kounya, al gade videyo sa pou w ka konnen kisa ki ka pase semèn sa. Mwen swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou vle m ede nou avèk yon dosye imigrasyon, si nou vle aplike pou rezidans, si imigrasyon voye yon lèt pou nou, nou pa konprann li, si nou bezwen konnen kisa k ap pase avèk dosye w lan ki anbasad, rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si w pa Etazini, ou mèt voye yon mesaj pou nou nan WhatsApp. Mèsi.